mesye o. Men kisa w te manje la menm? M pa kwè se pwoblèm manje non men m pa vle w pran sa mal non genlè se yon anvi. Anvi kisa? Fè sa. Oh oh. Eri m ta wè menn. Kòman anvi a? Mari w pa fè bagay avè w? Jòj pa fè bagay avè w? Bon m di w yon bagay, ou wè tout sa m di w ou toujou pran sa mal. Menm si m santi m pa byen vre, gade pou wè sa w te ka fè pou mwen. E tande byen, se frè w mwen ye, bòfrè w mwen ye. Men ou pa frè m, m pa renmen lè w ap di m kesyon de frè, frè, frè w la, ou pa frè m, ou pa pitit manman m, papa m non oh. Imajine m al fè sèks avè w ansent. Hein? M gen planin, m pa t ansent. Non, men m p ap ka fè l paske se frè m. Kòman ou p ap ka fè l la? Vant m ap fè m mal, m gon doulè, an nan tout sans ke ou pa vle m? Non, men doulè a se mari w ka bay li, konprann sa m di w la? Mari w ka leve bay ou ba mari w, konprann? Jis pou wè, men mwen e pa mwen ki pou fè bagay avè w. Non cheri, pa manyen m non. Pase m son moun malad. Bon m di w bagay. M son moun malad. Pase m son moun mwen malad. Èske w vle m fè w dakò? Kòman dakò a? Chak lè m toujou ap pale avèk misye, m toujou ap mande l pou bagay, li toujou ap fè m fè maka. W ap ban m pwazon? Èske w vle m fè w dakò? Ou pa dakò? Non. Ou pap dakò? Non. E frè m, e frè m. Èske w serye? Madanm frè m ou ye. Kote w jwenn bagay sa? Kote m jwenn li? Ebyen w wè sa la, sa la li bon pou tout gason ka vin pran pòz odas yo k pa vle plimen fanm. Pou sa l la. Ann ale kounya. Kounya w ap dakò wi. Humm. Pa t panse bagay yo te la. Epi mwen m pa ka bon e konsa pou n aji avè w. Ou wè kounya, retire pantalon pou kont ou. Dezabiye w rapid vagabon. Depi avan yè m mande Jòj yon kòb, sa gen prèske 2 semèn. Ban m mande Jòj. Alo? Wi, alo. Kouman w ye, mon chéri, ou menm? Ba ok. M pa nan apou sa avè w, m pa nan kòman w ye. Ou wè se lakay ou a la m pral vini, dèyè kòb la m prale, pa fè m pale anpil. Sa w vin fè lakay mwen cheri? Kwè m te di w ke. Waw, ou bay anpil pwoblèm wi. Kwè m te di w ke m ap voye kòb la sou kont ou boo. Retire pantalon an sou ou, rapid. Oh oh, sak pase la Bea, kòman w ye la? E ou sa w vin fè la? Sa w vin fè la ou menm? Men Bea, m pa ka pase lakay ou? Kanpe la. Ok. M pa bezwen konnen si madanm ou la si l pa la, se lakay ou m ap vini, ou mèt tann mwen m ap vini sou ou kounya. Kòman w ap di m konsa ou pa bezwen konnen si m avèk madanm mwen an? Waw, ou kòmanse egzajere wi, m pa konprann non. M di w m ap voye kòb la sou kont ou pou ou di w ap vin lakay mwen. Bondye fè madanm mwen la. Sa se ou menm, m pa bezwen konn anyen. Waw. Tanpri silvouplè, pa vini, pa vini, vo mye m al jwenn ou. W ap vini kanmenm? Sa vle di ou vle mete m nan cho, e pa vre? M ap vin jwenn ou, ou pa bezwen vini non tanpri silvouplè, m sipriye w an gras, pa vini. M ap vin jwenn ou, m ap vin jwenn ou. Oh, apa l koupe nan figi m. Talè ou pa tande pòt la frape la se mwen menm ki rive sou ou ok. Tchaw! Madanm ni la, ki te mele madanm ou la? E de kòb la m pa la, ou pa vle banm kòb la epi m ap mete tout bagay nan lari. Kisa w vin fè la? Oh oh, m ap pase, m vin wè w, m pase wè w. Èske w te avèti m ke w ap vin la? Kesyon m poze w wi. Ou pa bezwen avèti m pou m vin lakay ou Bea. Ou wè foli soumoun sa w genyen an? Jodi a la m ka fè w kite foli soumoun sa la jodi a la. Ah Bea, bon, kite sa, m kite sa, ok. Desann zam lan, desann zam lan, desann tansyon zam lan. Kòm m toujou la, m pa rayi fò la, m tou fè krèy la. Ou wè si e toujou sou sa w pale toujou, ou ka fè m blo wi baz. Oh oh, enben jodi a w ap tiye m, fò nou fè krèy la. Bon, ou konnen m renmen nèg la tou, ou vle pran l pou kò w. Oh oh, pou kò kale nou. Ou soumoun, sa e bagay foli frekan, ou pa frape, ou pa avèti m epi tou vin la. Ou poko te pase m lòd sa. Èske ou ka imajine w kisa ou fè m pèdi lajounen jodi a la? Antouka, antouka, Bea, bon, m kite sa. Fon bese, fon bese zam lan. E pa kesyon de fon bese, ou wè se pa fon bese cheri. Kò m frape sa nan tèt. Cheri? Bebe? Sa genyen? Michel, sa w vin fè la? Sa w vin fè? Sa w vin fè la? Wè? Pa fè m fè bri la. Ou kwaze ak moun? M pa bezwen konnen. Dayè pwoblèm vini. M ap rele madanm ou. Sòti konsa, sòti konsa, konsa, m di w pa vin. Pa manyen m. Wi, m di w pa vin. M ap rele Bea wi. Bea! Ey! Ban kòb la. Ey! Wè, si se mwen ou vle pou rete la, m ap rele madanm ou wi. Lage de semèn. Pa manyen m. Madanm mwen pa lwen vini, ale. Pa manyen m di w. Kòb la gen 2 semèn nan men m wi. M konn mande w èske M pa t genyen cheri, m te di w m pako genyen. Men m te di w kòb la cheri, m te di w kòb la. Bea! M pa renmen sa non. Wè si e pa Bondye m sonje? Wè si e pa Bondye pou sa w fè m jounen jodi a la? M kase tèt ou la. Bea cheri, m ka pase wè w lakay ou ok. Ou pa konn, ou pa di m sa, ou pa di m pa pase wè w lakay ou. Si w te di m pa pase wè w lakay ou, m pa t ap pase lakay ou. Antouka, bese, bese cheri, bese zam nan. Bese l ok. Kòm m la cheri, ann tou fè krèy la ansanm. Bon m la, ou konnen m renmen l tou. Ann tou fè krèy la. Oh! Bon bebe ou mèt parèt wi cheri, ou mèt vini cheri. Rete, rete, di m sa m di m nan. Cheri madanm mwen pa al trè lwen. Ou konn sa fòk ou ale kounya. Tout ou pa banm kòb la m pap soti la. Wi mwen pati wi. Ou konnen mwen renmen w pa vre? Ou konnen m renmen w anpil. M pa ta vle w soufri. E m pa ta vle kite w nan kontak mwen. M di w bagay se. Sa nou ap fè konsa malgre chè pwazon an? M pa gen anyen baby, m pa gen anyen. Ok? M ap voye kòb la pou w cheri, ok? Kilè? Cheri, m ap voye kòb la pou w. M ap voye. Tonnè kraze m, si w pa ban m kòb sa, e sou fyèl ou m ap pase. Ok, ok, je sais. Je sais. Ban m di w. Li pa fredi m cheri, li pa fredi m. Tèt mwen ap vle bat mwen yon jou. Ou pa janm gen tan pou madanm ou tou. Cheri, m gentan wè li tan pou mwen. Nou pral nan otèl? Non, la m ap fè l. La m ap fè l. Kibò? M ap rele Bea wi. Cheri, an gentan. Ale, ale. Cheri, degaje w prale cheri. Nou pa vin di m fè rapid la non. Men m pa renmen sa cheri. M ap fout m ap kraze l nan tèt ou pou m konnen sa w ap fè a se sa. Sa w ap fè konsa cheri? Dja ou bon cheri, ou bon tande m ap Bon m pa. Tout sa pa ta bezwen cheri, tout sa pa ta bezwen. Ah, ok, bebe, ban m Lage m. Kòb la m ap chache la. Bebe, ban m di w. Cheri, ban m di w yon bagay. Tande. Bea! Ok, mèt lage m, lage m, lage m. Poukisa w fè an konsa? Fout lage m mèd. Ou wè aprè jodi a depi w ap vin lakay mwen, fè m santi ke w ap vin lakay mwen paske jodi a la, ou fè m rate yon plimen jodi a la li pap bon pou mwen avè w. Sa gen la, sa gen la, sa gen la nan kay la la cheri? An cheri. Oh ben sa w ap sere dèyè do mwen sa? On sèn wi bebe, on sèn. Men ki sèn li ye oh frè? Sa kap fèt menn? Sa gen la menn? Monchè ou pa konnen. Oh bon lè ou wè nap pran yon sèn kounya ou di ou pa konnen. Sèn kisa cheri wap pran la? M pral yon fim m pral moute de mwa. Mwen ap ret la wi. Bon e frè w frè w la m la pou nou. On fim wi m pral moute cheri kounya. Men non pa men. Cheri ou pa bezwen pè cheri trankil cheri se on fim on sèn li ye wi cheri vini. Mwen ap ret la. Cheri kijan de sèn wap fè ou avèk. Ou mèt vini. Frèm non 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 fò ret la pou banm eksplikasyon m wè madanm mwen ak zam tande ki sèn ki sèn li ye. Banm di w banm di w banm di w. Se yon feyton nap nou pral ou konprann E li menm wi fim la cheri. Se mwen menm ki Pral nan douch, pral nan douch, ok frè, pral nan douch. Cheri li menm ki mèt feyton an wi li menm ki vin la ki dim poum bay li wi. Men cheri depi kilè ou te konn fè sèn avèk zam konsa? E mwen k pretel li wi. M ap montre l ki aksyon pou l fè. Talè, ekskize m. Ou menm ki zanmi l lan? M sonje m te kwaze w nan yon wout, ou te mande m si se mwen ki mari Bea. Wi. Men m pa wè pou ki rezon ke si w ap fè yon sèn ou vin la avèk zam pou bay madanm mwen. Bon, nou pa t gentan pale, se pou m te jis ka esplike w kisa ke m bezwen fè pou yon sèn ansanm avè l. Ou twouve sa w fè a lojik? Non, eskize m, ok? Eskize m si sa deranje w. Eskize m, bon, ou pa di m mari w te yon ti jan. Non, m pa t konn si ta fache. Men cheri, ou konnen kòman bagay yo ye cheri, se kòb nou toujou ap fè, e pou kòb m ap fè l wi, pa. Ok, pa gen pwoblèm. M t ap peye l wi. Pa gen pwoblèm. Pa pral la cheri. Pa gen pwoblèm. E sèn, e fim n ap fè? Se twòp fim nou gade, twòp fim ameriken nou gade ki fè nou jis. Ah cheri, ban m di w bagay, trankil, poukisa w ap fè sa cheri, ban m di w e pa yon bagay mal. Ou fè sa, ou lè konsa m t ap gentan fè tout sa pou m gen pou m fè avèk misye. Ou fout vin lakay mwen san w pa di m anyen kounya la ou fout fè m bay nèg la manti. Bon, bon m. Pou m kòman pou m fout bo la? Bon m la. Kòman pou m fout bo la? Bon sa m fè pou ou? Kisa w fout fè pou mwen la? Ou fout fè m rate plimen m, ou fout fè m tout bagay. Si w pa fè ti bo malè. Ou fout fè mwen kounya ou pa moun konsi m pa fout kite m kite m. Gad jan engra, gad jan m pran fè je m chèch pou ou la. Kote w rale zam sou e frè e sou frè mari w. Pou al fè kadejak sou li. Si w te gate sa, si w te gate sa tou, ou t ap pèdi nèg la. Ou pa konnen si m pa t parèt li te ka vin jwenn ou kouche ansanm avè frè la. E pa vre, li pa ta gentan gen vye nèg sa yo gen bann, sa w ap di la, li ta gentan fini lontan. Sa bout nonm sa m wè la, li pa gen bann. Li pa gen bann, nèg sa yo ta gentan bo frè l la pa menm gen. Antouka cheri, antouka dja, sere bagay ou mwen m ale, mwen m ale. Kounye a w ap di m al avè l. Ale. Kiyès sa? Mwen menm bebe. Oh, pase non cheri. Pòt la ouvè. Ki mirak ou vin fè avèk nou? Ah, cheri, sa pa bon. Sa gen la? Sa gen, ki mirak ou vin fè avèk nou? Ah, cheri, pa byen menm. W ap kouche? Fè ti dlo pou ou? Sa gen? Sa k pase la? Anyen non cheri, ou konnen m te kouche sou kabann nan, mwen kabann nan te gaye. Kilè w te kite? Bon m sot deyò m al dèyè w, m al chache w m pa wè kote w ye. Be, ou konnen m pap ka rete non, lè travay. E sa k pase la? Kisa k pase? Non, be kabann nan te gaye, m te jis ap ranje. E kijan w fè swè konsa menm? Ah cheri, ou poze twòp kesyon be. M ap vini tande kè. Sa k pase la menm? Kabann ap ranje, m kwè m te ranje kabann mwen deja, kounya l ap ranje kabann e l ap frite pil bagay santi bon anndan. Sa k pase la? Ou kwè pandan m sòti a la te ka gentan gen yon bagay? Dayè m konnen menm anyen l pa vle ban mwen, m pa kwè pou l ta gentan rantre yon moun la. E menm si l wè si l ta rantre yon moun la, mwen avè l 2. Ou gen pou wè Angela wi paske m soti deyò m pa wè si Angela moute, m pa wè si l desann. Ou gen pou wè Angela wi l gentan ranje ranje randevou l ansanm avè l la, l gentan vin fè yon bagay la. De tout fason m ap swiv paske depi lè Nisha te pale m nan di manzè pa yon moun nan menm si m ap grende avè l m konnen l pa moun. M nan pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen ankò cheri? Ah. Kot telefòn ou m tap rele la, m ap rele w m pa jwenn ou. Telefòn mwen tout bagay mwen m tou kite tout lòt bò a. Sa w genyen? Pale avè m non. Ah. Bèlsè m lan k fè kadejak sou mwen. Hein? Sa l fè? Kadejak. Ankò? Wi. Ah. Ou serye? Wi. Bon m rele Nisha paske tout sa m gen m pa ka pa rele. Ma chérie. Pitit m konsen pou ou wi, kounya la m apèn kite anndan la m soti deyò, antre m antre m jwenn mari m ap ranje kabann poutan kay mwen te ranje byen pwòp e l ap foute pil bagay santi bon anndan. Mwen e Angela te vin la, vin gate san m la e m pa wè si Angela moute m pa wè si l desann. M pa konn si se pa li menm ki vin fè tenten anndan avèk mari m. Wi. Li soti li fè kadejak sou mwen, kounya l rale zam, se pandan m kriye Angela jodi a m mouri. Tale, tale, tale. Ou serye sa w ap di m nan? Sa w fè? M pa fè anyen m oblije. Non, non fòk mwen fè m konn bagay sa. Non, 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 pa rele l. Non, kòman pa rele l la? Non, ou te byen kontan. Non, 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 non. Pa byen fè jalou cheri, si m pa t renmen w, m pa t ap di w sa. Wi, oh. An e li menm? Bea! Cheri, oh, li genlè te tou nan wout. Vin non! Kote w te ye la? Ou menm ou pa janm, ou pa janm pa nan zòn nan pitit. Oh. Pitit. Fò m mache? Pa gen ankò. Menm si w wè kè m pa fin kontan non, pitit. Pa gen. Ou konnen m t ap pale w de afè ti bray la la, pitit frè mari m nan. Kounye a m vin kenbe l la kounye a. M te vle pou m. Ah, se mari m menm arive rale zam sou li. M pa konn kot manman chen Angela te ye. Kòman w di? Tande non, m pa konn kot manman. E pa zam ou di w rale la? Wi, paske m te vle yon bagay. Ou fòl vre wi. Ah, poze w. M pa konn kot manman chyèn nan te ye Angela, li parèt la, li gate sanm li fè m pa gentan plimen ou menm. Kounye a pitit, mari m tou vin parèt. Pandansetan, malgre manmzèl m konnen je l chèch, l ap kouche a mari m se vre, li tou jere m pitit, li di, ah, s on sèn nou t ap pran, bagay sa yo. Men moman, mari m tèlman fache, l sòti, m pa janm wè si l moute, m pa wè si l desann. Pandan m sòti deyò a, m pa jwenn li. Tounen m tounen bak la, m jwenn l ap ranje kabann, l ap poutan kabann nan pa t ranje. Sa w panse de bagay sa pitit? M tèlman sezi. Li pa fezab cheri, li pa fezab. M tèlman anvi w pandan m wè w la cheri, m pa p ba w manti. Ou pa janm gen tan pou madanm ou pou. Cheri, gen dwa pa gen tan pou madanm mwen. Sa pase. Nou pral nan otèl? Non, la m ap fè l. La m ap fè l. Kibò? M ap rele Bea wi. Mezanmi. Cheri. Ann gentan fè l cheri. Ale, ale, ale. Wi madanm e jan wè m di w lan. Antre m antre m wè mari m ap ranje kabann, l ap bagay, li menm arive bagay santi bon li vin ap fite anndan m pa konn sa k pase sa k pa pase. M tèlman sezi bagay sa m pa konn sa pou m fè pitit. M sezi w konnen pitit. Oh! Bon apa m ap pale avè w madanm ou pa janm okipe m menm. Kisa w di m la? M pa tande non. Ou fout seryèz? Kòman kisa m sot di w la? M ap pale tout bagay sa ansanm avè w la kòmsi w pa tande youn nan sa m di w yo? Men m pa tande sa w di m nan. Si m te tande m pa t ap mande w. Retounen di m sa w sot di m nan. Poukisa w pran m la? Pou makak ou pran m nan kaka w pase m? M pa bezwen fache Bea. Chita, m pa bezwen fache. Ou mèt di m sa w sot di m nan. M chita nan la m ap esplike w yon bagay olye pou w. Angela, Angela te vin la, kisa l te fè? Mwen di w Angela vin la, pandan Angela vin la. Ou kòmsi ou fè kòmsi ou pa t tande anyen la menm. Ale, m te kòmanse tande. M pa ka pale anyen, genlè nan tenten w ap pase m pa renmen moun pase m nan tenten non. Ou mèt pale, kounya m ap tande. Ale. Mwen di w, pandan mwen menm ansanm. Waw, pa rele l cheri, tanpri, tanpri, tanpri pa rele l. Ou byen ban m rele fi a? Non, pa rele l, pa rele l, pa rele l. Ou di l gen zam? Wi, li ka konn sa m sou mwen. Wouch. M byen fon ti kouche non. Non, m poko ap kouche cheri, m poko ap kouche. Pa gen bagay fwonte mwen, fwonte mwen bebe, al fwonte mwen. Pase m pa byen menm. Pa gen bagay. Anben kouche non. Non m poko ap kouche. Pase. Talè. Franchman m bay sa m fè, m bay sa m fè. Kounya jan m di w la, m di w Angela te la pitit, li vire. Kounya la, se wè se pa di mari m nan kòmsi se yon sèn nou t ap pran. Li vin la, m pa konn sa l te vin fè, l vin gate sanm lan, poutan nan menm moman sou plezi m te ansanm avèk frè m nan bagay sa, epi sa, li vin gate sanm. Kounya m pa menm konn sa k pase a la menm nan kay la, la m wè mari m nan vin l ap ranje kabann, l ap bagay, poutan kay mwen te byen ranje. Mwen kontan sa mari a. Sa k pase w la, sa k pase, sa k rive m nan fè w tèt ou fè mal la?